Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Lèzòm wè l. Lèzòm renmen sa. Bèl mizik, cheri. Dous pou dous la, dous anpil. Bèl bagay, bèl mizik. Good job, bon travay. Thank you so much, my love. Mèsi pou tout sipò tou, ou konnen ou kontribye anpil nan avanse. Ah, son sèl la nou ye, nou pou e nou pou voye lòt monte. Se job nou. Yeah, ou toujou ap bay love la. M t ap fè moun yo tande kèk mizik la ke mwen renmen ki sòti pou 2023 a. J-Perry sòti yon mizik ki rele Pipi Banm. M pa konn si w tande l deja. M tande l wi. M tande l wi, li vrèman bèl wi. Bèl. Nan 2023 la, gen anpil bèl mizik ki pral sòti wi. Pakèt, pakèt. E m konnen deja, dènyèman, m gen t ap choute lòt videyo, m pa konprann a ki vitès w ap travay la menm, kòmsi w pa ba moun souf. Yo, m gon featuring ki pral sòti la k mechan anpil. Pa ban m. M pa ko tande menm. Ou pa wè, m di w m Sendomeng pou fè m vin tande yon bagay. Ou di m w ale, bon m Sendomeng la, mwen menm ou di m w ale. Ou gentan tounen? Non, m pa Sendomeng non, mwen Ayiti. Ah, ben, ou fè yon sèl jou mwen m t ap travay. Ou fè yon sèl jou pandan m ap travay la, apre sa w ale. So, mwen m toujou la. M ap byen pase toujou. Ou pa gentan fin shoot? Wè, m gentan fin shoot, but m sot fè yon bagay nan dan m la, e sa fè m pa ka montre w figi m wi. M sot fè yon bagay nan dan m la, m gen baboukèt nan tout bouch mwen. Oh, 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 oh. Enben, yo a chalè, nou ap jere imaj, ou pa vle. Ay, ay, nèg yo anba live la, la, y ap record la aktyèlman. Pa ba nèg pasaj la, wi, ala, ay, pa la. M ta lage figi m nan men yo la pou y al fè buzz nan tout lari a la. M pa Nou p ap ba yo sa. Nou p ap ba yo sa. Ba yo gad bèl kanape. Exactement, gade bèl chèz. Anmwey, enben m kontan tande w wi atis mwen. Kenbe la n anba live la la n ap chill cheri. Anpil love cheri doudou, anpil love, anpil love. Ou menm tou. Alright, one love baby. Bye, one love cheri. Bye. Big up Blondedy. Sa yo pat vle a yo wèl wi man. Sa yo pat vle a yo wèl, yo wèl, yo wèl, yo wèl, yo wèl. Guys, jan m di nou an, 4 mizik sa yo pa 4 mizik, pa mizik pou nou dòmi sou yo. Kite l ale, Tony Mix, Blondedy. Dous pou dous pou di Rude Boy. E mizik J Perry a, Bidi Bam. Epi Mawe. Pakèt lòt bèl pwojè ankò, gen J-Do, All I Want featuring J Beatz. Genyen The Singer ki sòti Nou Pa Bezwen Laj, m renmen. Gen Vanessa ki sòti yon mizik ane sa tou avèk Mac D. Fè kòmsi. Gen pakèt lòt pwojè ankò wi. Pakèt lòt atis. Gen Pass avèk Scandy ki sòti yon bèl ti mizik lanmou tou wi. Malgre sitiyasyon peyi a jan l ye a, chak jèn sa yo, yo fon maksimòm efò pou pwodui, pou ba nou imaj kalite, pou ba nou mizik de kalite. Monchè se a felisite paske nou menm Ayisyen nou pa gen chans non. Nou pa gen chans, kòmsi jenerasyon pa m nan, nou vrèman pa gen chans. Mwen panse ti mesye ki m pase yo, ansyen moun sa yo, ansyen jenerasyon lè New Look, Zenglen, Gracia Delva, moun sa yo te gentan viv nivo atis yo. Se moun sa yo te ka, menm si te toujou gen ti plenyen, ou te konn tande plenyen yo nan mizik kanaval yo, men se pa menm reyalite a jodi a. Monchè, m ap mete respè sou chak grenn atis ki ap pwodui malgre peyi a tèt anba konsa. Paske nan nivo bagay yo ye la, nou pa ta sipoze gen enspirasyon non. Nou pa ta sipoze ka ap reflechi a bèl mizik, bèl melodi, bèl bagay non. Paske e bri bal n ap tande, se nouvèl moun k ap mouri, zòn k ap boule, malik k ap pran dife. Se jan de bagay sa yo n ap tande chak jou wi. Mwen menm la, e fou m pa vle fou la ki fè m monte live la avè nou la, vin trip, vin tande mizik wi. Paske depi m ouvè entènèt la, la, telefòn mwen, se move nouvèl sèlman wi. Sa di, se bay, gang adwat, gang agoch, polisye mouri, adwat, agoch. Yo, tout bagay tèt anba, tout bagay tèt anba. Sa vle di chak grenn atis sa yo nou wè k ap pwodui pou nou, pou ofri nou on lòt imaj pa rapò a sa ke peyi a ap ofri nou an, fò nou met respè sou non atis sa yo, fò nou sipòte atis yo. Fòk nou mete respè sou atis sa yo. Paske pa gen anyen k fasil la. On moun k ap mande kisa atis yo fè. Kisa atis yo pral ka fè? Kisa atis yo pral ka fè mon frè? Lapolis pa ka fè anyen. Men kounye yo mande lame lèd. Sa atis yo pral ka fè? Sa w voye atis yo al fè la? Ou pa wè tout moun e lage y ap lage pye yo? Si mwen ou menm ou kay Baden la ou gentan alèz, yo gentan aplike pou ou, ou gentan alèz, ou gentan anlè. Wap vin anmède moun. Poze w menn, poze w, pa vin pran pòz pi bon moun ou la. Relax, soti anba live la si w pa renmen wè m tou menn. Konprann, tèt frèt menm pou w relax. Ap pale bagay serye wap vin di kisa atis yo fè, kisa atis yo fè. Bagay tèt anba pèsòn pa epanye la, tout moun nan kaka. On peyi vire devan dèyè nan men moun. Peyi a pa gen moun ki ka jere, pa gen moun ki gen kontwòl anyen la. Nou menm n ap fè ti efò, fè ti bagay pou distrè w, pou tande, pou jwenn yon lòt enèji. N ap pale w de lanmou, n ap pale w de, n ap fè w griyen dan, n ap fè w reflechi. Tout atis ap vin avèk yon sijè diferan la. Kèlkeswa moun nan. Ou konprann? Pa vin fè kaka pran pòz bon moun la baz. Ou gentan alèz, si moun nan peyi blan ou alèz. Men m pa pale w de Ayisyen la ki lakay yo ki tèt frèt la nan moman an. Poze w.